Guy Philippe ap chèche yon fanm nan dyaspora a pou fè pati de konsèy la. Aprè Moïse Jean Charles fin retire kò l ansanm avèk moun li te pwopoze, ebyen ekip Guy Philippe ap chèche yon fanm ki gen fanm nan fanm ni nan dyaspora pou fè pati de konsèy la. Yon moun ki gen foug, yon moun ki fè anpil travay nan dyaspora pou peyi Dayiti. Rete la, nou pral ba ou nimewo, konsa ou va kontakte, ou va pwopoze, epi pou konsèy la kapab ale vè lavan. Chay sot sou tèt li tonbe sou zepòl, mes chers compatriotes, levanjil ansanm avèk vodou melanje kay rèn Silvani. Woy! Madanm nan se manman Bondye. Li se Dantò. Li se madan Jezi. Mezanmi, bagay la konplike. Ou wè la a, si Jezi pa degaje l li vini pèp ayisyen, m pap ka ret ankò, m pral fon kout pye non. M ap monte nan syèl. Paske m santi gen de koze k ap pase nan peyi Dayiti. Ayayay, lèzanj pa bay rapò. E koze yo pa fini la non. Dosye Moïse Jean Charles kontinye ap fè moun fè sezisman nan lakou Pòtoprens. Chak lè yo gade videyo sa pèp ayisyen gen nenpòt 10 sitwayen ki voye l bon mwen pou di, Fouco, ou kwè se Moïse Jean Charles ki fè sa? Nou pral fè w gade e tande videyo a, koze yo pa piti. Genyen Rosemon Jean ki voye mesaj bay gang yo k ap touye, maltrete malere ak malerèz, e tandiske tanzantan elikoptè ap desann vin ranmase milat, boujwa, oligak kowonpi ki te ba yo zam ak bal pou teworize moun. Donk, si yo gen pou yo atake, se milat sa yo k ap pran elikoptè, yo pa gen pou yo atake malere ak malerèz k ap bouske lavi. E koze yo pa piti. Gon madanm pandan l ap dòmi, pèp ayisyen. Epi kounya la a, li genlè te nan fon rèv, l ap fon rèv, epi l tonbe kriye. Woy, woy, al lakay ou men mari m, al lakay ou men mari m. Mari l ki te kouche bò kote l, misye vole l pase nan fenèt li tonbe deyò. Depi maten se koze sa k ap fè diskisyon nan katye a. Ant de moun yo kiyès k ap twonpe lòt? Rale chèz ou chita konfòtableman, Fouco zanmi enfò pa w rantre lakay ou se yon plezi. Nou pral ba ou tout tripotay sa yo nan bon ti mamit san retire e san mete. Bonjou, bonswa tout moun kijan nou ye? Ankò yon lòt fwa m ap di w mèsi. Mèsi paske w fè n konfyans pou nou enfòme w. Mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Mèsi paske w like, mèsi paske w abone, mèsi paske w pataje videyo a, sa fè nou plezi anpil. Ankò yon lòt fwa si w fenk tonbe sou chanèl la, pa ezite aktive klòch notifikasyon w lan, mete l sou tout pou w pa rate okenn videyo zanmi w Fouco. Nou te gen chans prezante w yon ti kont ayè e kont sa ki se te Papa m gen yon jaden se sèlman nan nwit ou kapab ale ladan. Mèsi a chak fanatik ki te kòmante ebyen repons lan pa lòt ke etwal. Ann pati krik krak pou nouvo kont nou genyen. Manman m chaje ak pitit. Pandan yo jèn tout pati gade nou yo pran van yo lage. Men tandiske lè yo ap mouri tout vin mouri nan pye l. Helas! Pa ezite kite eleman de repons pa w la kounya menm nan espas kòmantè la sa ap fè nou plezi anpil. Gwo nouvèl, moun-anm yo, byenvini! Se sou TAC 509 ou konekte. Nenpòt kote ou ye, depi w se Ayisyen, ou dwe konn tout sa k ap pase ann Ayiti kou aletranje. Pa bliye abòne, kòmante, layike, pataje videyo a pou travay la kapab avanse. Zanmi pa w, Fouco. Zanmi w Fouco ki debake lakay ou pou yon lòt edisyon spesyal, e mes chers compatriotes, youn di lòt, ebyen pale ansanm avèk moun ki bò kote w la, ba li mesaj la pou jiskaske nou jwenn sa n ap chèche a. Tande byen. Genyen ekip Guy Philippe ki se Revèy Nasyonal, mes chers compatriotes, ebyen genyen Kantav ki se pòt pawòl pati Revèy Nasyonal. Raple ou nan jou pase yo, plis pase 150 pati politik mete ansanm avèk divès òganizasyon de baz te siyen yon dokiman pou di, ebyen men kiyès yo vle pou dirije peyi a. Pandan mesye dam yo yo menm yo t ap banbile nan caricom, yo te nan zoom, yo t ap chèche moun pou voye al reprezante yo nan caricom. E tandiske popilasyon an kèlkeswa kote ou pase, w ap toujou jwenn yo k ap di, viv Guy Philippe se konsa dosye a ye nan peyi Dayiti. Ebyen, raple ou, Moïse Jean Charles te vini ansanm avèk on dam, Dam nan li te di se reprezantan dyaspora etc. Donk Moïse Jean Charles retire kò l tou dousman nan Guy Philippe. L ale nan caricom san bay eksplikasyon. Se sa k ap touye pèp ayisyen nan moman. Ebyen kounya la, Kantav ki se pòt pawòl Revèy Nasyonal fè konnen ke Guy Philippe kote li a li menm li entouchab. Donk nan sans sa a gen lòt moun yo te pwopoze, ebyen pou ke yo kapab jwenn reprezantan dyaspora fè pati de konsèy la, ebyen Kantav bay nouvèl la li fè konnen ekip Guy Philippe ap chèche yon fanm nan dyaspora pou entegre nan ekip Revèy Nasyonal la. Donk yon moun ki genyen òganizasyon. Lè nou di dyaspora silvouplè, se pa sèlman ayisyen ki an Frans, se pa sèlman ayisyen ki Ozetazini, se pa sèlman ayisyen ki Kanada. Men, dyaspora sipoze reprezante depi se ayisyen ki nan lòt peyi sou latè. Donk nan sans sa, ebyen moun ki Ozetazini an kapab rantre an kontak ansanm avèk sa ki an Repiblik Dominikèn nan ki trè koni nan ede Ayisyen, nan sipòte Ayisyen, nan fè dè demach pou dwa Ayisyen kapab respekte. Donk moun sa se yon moun ki responsab pèp Ayisyen. Yon moun ki toujou ap batay pou fè revandikasyon pase, pou pote chanjman. Donk kounya la, Sa Etazini an rantre an kontak ansanm avèk sa Kanada, sa Kanada rantre an kontak ansanm avèk sa Lafrans lan, depi se kote anpil Ayisyen ye, ebyen chak peyi sa yo voye yon reprezantan, epi kounye a la, antre nou, nou pral tande diskou nou, nou pral tande ki plan nou genyen, ki sa nou ta renmen pou Ayiti, etsetera, ki sa ki match ansanm avèk sa k ap pase la, ki solisyon ki kapab pote. Ebyen nan tout moun sa yo nou pral chwazi youn pou reprezante dyaspora. Se pa yon gwoup moun ki just chita yon kote rale ti zanmi yo, nou pa menm konn moun nan ni an pent ni an penti, pa gen okenn karyè nan okenn peyi, nan lamerik oubyen nan kontinan Ewop la oubyen nan karayib la epi ou tande se reprezantan dyaspora. Bagay la pa ka fèt konsa. Donk si gon moun k ap reprezante nou, nou antanke dyaspora Ozetazini, Kanada, Lafrans, Chili, Brezil, an Repiblik Dominikèn, pou site sa yo sèlman, fòk nou wè moun sa a, li vrèman, vrèman aktif nan defann Ayisyen e non sèlman sa tou, nan kreye dè aktivite pou pèmèt nou kapab rasanble e non sèlman sa tou, pran dè desizyon ansanm ki kapab itil lakay. Donk, se sou kritè sa pou nou kapab chwazi moun nan, nou pa ka just chwazi konsa, konsa. Se ekstrèmeman enpòtan. Ebyen, pèp ayisyen, yo kite yon nimewo konsa ou kapab rele pou fè pwopozisyon paske yo ap chèche yon fanm ki pou reprezante la diaspora haïtienne. Se 38 05 45 44. M ap repran nimewo a ankò. Se 38 05 45 44. 3 8 0 5 4 5 4 4. Donk, se nimewo a sa, mes chers compatriotes, ou kapab rele pou fè pwopozisyon, di moun nan kiyès li ye, paske yo ap chèche yon fanm nan dyaspora, silvouplè, yon fason pou ke yo kapab, ebyen, mete nan ekip la, pou ke yo kapab avanse ansanm avèk rès pwosesis yo puiske malgre caricom resevwa tout non politisyen yo, moun ki pral fè pati de kolèj prezidansyèl la, men sa pa anpeche pèp ayisyen li menm li kontinye ap rele viv Guy Philippe e genyen Lèzetazini ansanm avèk divès lòt responsab peyi nan mond lan ki fè kwè donk apati de lendi k ap vini la konsèy prezidansyèl la ta sipoze enstale mes chers compatriotes koze yo pa piti antouka son dosye nap swiv donk ou menm ki kwè nan yon moun ki konnen moun sa fè anpil anpil travay nan diaspora pa ezite rele pwopoze moun nan donk pa bliye tank gen plis moun ki rele ki pwopoze yo ap wè moun sa son moun ki trè trè koni ki fè anpil anpil travay nan diaspora donk mes chers compatriotes mwen konte sou nou pa ezite rele pwopoze konsa pwosesis yo kapab ale pi vit toujou. Ebyen medam matmwazèl e mesye fòk mwen di ou kout bal chante sou channmas ankò yon lòt fwa kisa kap pase se ke bandi yo ap tante pran palè nasyonal koze yo pa piti sa ki ta pral lakòz kretyen vivan yo ranmase pakèt yo pete kouri bagay yo pa piti. Anpil kout bal. yo ansanm. Alo, koute son, koute son. Voilà. Ay, ay, ay. Moun k ap ranmase pakèt yo kite espas la. Paske anpil katouch ap chante, mes chers compatriotes. Dosye yo pa piti ditou, anpil katouch ap chante. Katouch k ap chante. Ayayay. Son yo move. Sitiyasyon ki ap dejenere la anba lavil, pi presizeman nan perimèt lopital jeneral, menm jan l te ye fwa pase, e sitiyasyon yo retounen ap dejenere. Donk yon sitiyasyon ki konplike. Mèsi Jezi wa. Se ou. Vwala, sa se moun yo ki ap kite zòn nan. Se yo pa piti. Humm. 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 Oh misye genlè pran katouch. Se la polis nasyonal. Misye pran katouch nan pye podyab. Vwala jenòm sa ki sou moto avèk mayo blan, misye pran bal nan pye e nan kantite bal ki tap tire talè yo e lapolis tou anchene avèk yon fouy e depi wap pase yo oblije fouye. Donk nou prezan nan lide pou nou kapab fè w viv madam mesye kòman e sa ye. Nou nan limit plas dèzatis ansanm avèk e kafou ki mennen e etnoloji Magloire Ambroise eksetera e se la nou ye madam mesye. Donk lapolis ki byen bèl e ap eseye pran kontwòl perimèt la. Jan nou t ap di tanto, jèn gason ki sou moto avèk mayo blanch sa sou li an, misye resevwa yon bal nan pye dwat li. E nan pye dwat li talè an, nan e bal ki sot fèt toutalè an. E malerezman pou li, li resevwa yon bal nan pye. Sitiyasyon toujou konplike. E gang ame yo toujou ap simen laterè. E bon, se kote sa prale nou pa konnen. Men, e sitiyasyon ki ekstrèmeman e konplike madam mesye. Bagay yo grav vrèman. Ap fè gawout pou li nan lide e pou li kapab e fè rezistans, fè rezistans ansanm avèk katouch lan, jan w ap gade sou imaj lan madam mesye, jèn gason sa, li ka gen anviwon 15 a 17 an, li resevwa yon bal nan pye dwat li, e se gawout k ap fèt pou li, e gawou nan sousi pou li kapab e nan sousi pou li kapab ale lopital. Malerezman, lopital yo disfonksyonèl, donk se ekstrè ekstrèmeman konplike e paske pa gen lopital. Bandi yo kontinye ap simen laterè e yon sitiyasyon de terè, yon sitiyasyon de terè. Konplètman. Mare pye a pou li. Pwoblèm wi. Pòtoprens blanch. Se kout bal k ap chante pèp ayisyen, nèg ak zam anvayi espas la sa ki ta pral lakòz kretyen vivan ti machann yo oblije Fè vwèl rapid rapid, ebyen pandan kouri a gen yon jenn gason ki pran bal, koze yo pa piti, 100 kretyen vivan pa sispann koule. Bon, kilè sa ap sispann, se kesyon anpil ayisyen ap poze pandan dènye tan yo la. Medam, matmwazèl e mesye, chak lè ayisyen tande deklarasyon sa, se tankou yon kout kouto yo te pran, ooh! Se tankou yo te nan sal operasyon san anestezi. Yo pa ta ka konprann pou Moïse Jean Charles fè yon koub konsa sou yo. Se pa nenpòt ti koub. Ayayay. Eee sa se yon ekwasyon a 3 enkoni. Piti piti piw. Jodi a nou sot bay yon konferans la. Yes Moy. An maj de konferans lan. Di nou plis gason m. Nou vin nan lokal lan e n ap bay yon swit a konferans nou sot bay la. Bwè ti dlo. Konferans nou sot bay la a, s on siyal nou vle voye ba lemonn pou nou di nou rejte desizyon caricom. Ayayay, siyal la rive gason m. Wee siyal la rive. Moïse Jean Charles voye sinyal la menm. E se pa sèlman sinyal li bay. Li genlè se tout vil la nèt li limen. Voup, yon sèl kou. E pa sinyal. Nou nan rejyon an. Nou ka toujou pale avèk tout moun. Nou bezwen caricom. Men yo ale twò lwen. Kesyon enjerans lan ale twò lwen. Si tout fwa. Kounye a ou antre nan enjerans lan, Moïse. Pèp ayisyen! Se vre ke m konnen sitiyasyon an difisil, ou desi men, ou pa ka bay tèt ou pwoblèm non. Ou pa ka bay tèt ou pwoblèm. M konnen lawonte kouvri vizaj ou, m konnen bagay la di. Men, se mare senti ou pou kontinye konba a. Paske jounen jodi a n ap arive konprann, gen moun ki di w yo nan wout la ansanm avè w pokipe w. Se manje yo ap defann. Jounen jodi a m kwè ke nou vin pi byen konprann moun ki pa ka kenbe grangou yo. Kòman yo toujou vann nou. Men jounen jodi a nou konprann nou pa pran nan kou monte sa ankò. Pa gen pyès moun k ap vin pran nou di nou ann ale epi yo mete nou devan pou wè mach nou. Lè n voye je n gade dèyè, ekip moun yo t ap pale mal la, se gade n gade n wè yo nan mitan yo, yo ap bay blag, yo ap pran plezi. Nou vin konprann. Donk la nan kafou nou rive a, bagay la vin pi konplike sèt, men gon seri de chenpanze yo p ap janm sou moun ankò. Ann avanse. Nou menm ki te an poupale avèk caricom, se pa pou nou te mande caricom enstale konsèy pa nou an pou nou, non. Nou te di caricom, ou mande nou pale, n ap pale avè w, men ki travay nou fè deja. E peyi a ranmase desizyon nou pran an. Kounye a sa w fè a desizyon sa a? Jodi a m pa ka konprann, caricom vin avèk yon desizyon. Desizyon caricom nan, se li m sot jete, nou sot jete nan poubèl la. Ok. Kouman w vle? Kounye a w tounen nan poubèl la. Eyy! Kounye a mwen sa w fè? Ou tounen nan poubèl la, ou sot ranmase l la. Ou vale l glòt. Eskize m mwen avèk kantite respè m gen pou ou gason antanke ayisyen. Men, yon moun ki fin jete yon bagay nan poubèl apre sa l al repran l ankò, ou konn ki ti bèt ki renmen fè sa? Deklarasyon sa a ou fè la a, monchè, avan menm ou t al fè sa w t al fè nan caricom nan, bon jiskaprezan ou poko pale, sa p ap etone m si w monte pou di se pèsekite y ap pèsekite w. An nou konprann kou a, yo koken! An nou konprann, nou pa egare. M konnen w ap vin ansanm avèk yon diskou k pi koken toujou, men sèt fwa si m poko wè ki pye w ap met devan non gason. M poko wè ki pye w ap met devan, èske w ap tou rantre nan twou nèt? Kòman w pral fè pale ansanm avèk popilasyon an? Mwen menm se sa m ap tann nan men w. M konnen w koken, m konnen w se moun ou vin ou di, se pa ou, se rele yo te rele w, se pa ou menm, se pati politik la k fè dis, m konnen w gen diskou ekskiz yo fò nan sa gason, mwen menm se tann m ap tann. Pase lè w fin di. Ou jete yon desizyon nan poubèl, apre sa w al foure men w nan poubèl sa, ki gen tout vye bagay ki pa bon, foure men w ladan, epi kounye a la pou rale l, pou mete l nan bouch ou, pou glòt, pou vale l. Wèk! What a shame! Menm gouvènman Ariel Henry nou sot bat, nou sot goumen, nou sot konbat la pou kòripsyon, pou ensekirite l kreye anndan peyi a, pou enstabilite politik, li pa bay demokrasi, fatra nan tout vil yo, lekòl fèmen. Epi kounye a, nou rejte gouvènman an pou caricom pa pè pou l voye menm gouvènman sa ban nou ankò. Wi. Atravè yon swadizan akò, swadizan yon konsèy. Ayayay, gason. Dezyèmman, kòman CARICOM vle pou l di nou, pou nou gen yon reprezantan nan konsèy lan, men avan nou voye reprezantan an pou n di, ò, nou mande, nou dakò pou twoup Kenya yo vini nan peyi a. E nou gen alkòl la, bon m yon ti alkòl. Gen pwen. Moïse Jean Charles fimen depi nan aswè, tande gason m. Fimen depi nan aswè. Kèt. Nou ka panse politisyen yo pa rale, yo rale seryezman, yo rale bagay la rèd. Yo plen sèvèl yo. E moun ou voye a, sa l al fè? L al obsève? Woule m de bò. An? Kouto de bò. Rat mòde soufle. Zanmi pre kòd anba bra. Uhmm se sak pase la wi. Moun ou voye a la al fè kisa gason. Wap siyen entèvansyon militè. Wap siyen. Wap fout siyen pou yo debake. Apre sa piga m vin wè w nan lari pòtoprens pou ap pale de papa Desalin. Ri la souverènte. Yo m ap di sa m tap di. Ann avanse. Nou Moïse Jean Charles. Wi. M wè l vrèman enposib. Ayayay gason. Sa li tap yon krim politik. Nou pap fè l. Krim politik yo pap fè l. Nou la? Vwala, sa se nou politisyen, ok? Ou poze tèt ou kesyon ki manman k fè yo, ou manman ayisyèn, ou papa ayisyen. Ki pouse yo met sou, e pa loray ki kale, yo gen manman, yo gen papa, yo gen pitit, yo gen madanm. Donk, si w papa 100 liy, 100 konviksyon, 100 karaktè, e pitit sa yo menm, kòman yo ye? Yo pi mal pase papa a. On pwovèb kreyòl ki di ti kochon pa konn fèt 100 ke. Se pa pou 100 rezon wè nan tan pase yo, lè te gon moun ki vòlè nan yon fanmi, lòt fanmi an pa aksepte pitit li al rantre nan fanmi sa paske l konnen fanmi moun sa yo se vòlè. Paske ak moun Pitit la e al ka pa vòlè, men yo gen vòlè a nan 100 yo, sa ka rive l vin kale yon pitit, pitit li a vin fon pitit epi sa w tande a, se pitit li a k vin vòlè. Sa se de jenerasyon an jenerasyon, ras vòlè, 100 vòlè ap rapousuiv, mes chers compatriotes. Si papa koken nan nivo sa, e pitit la, ki nan peyi aletranje, gwo teknoloji avanse pèp ayisyen. Pase, m ap klè ansanm avè w, Ayisyen ki edike yo, yo pa itil Ayiti. On merd. E pitit yo pa an Ayiti, yo mete yo nan lòt peyi yo ap etidye. Demen maten, se yo menm ki pral dirije le peyi ankò. A ki santiman patriyotik yo pral dirije peyi sa a? Paske pa yo, yo anpeche yo ale lekòl, kanpe dèyè barikad se lavni, kraze, tire wòch tout kote, se diskou yo sa pandan pitit yo tèt yo pap kase, yo aletranje, yo ap byen etidye, yo ap byen aprann, yo ap byen avanse. Donk ou konprann, lè ekip pitit yo debake nan peyi Dayiti, se travay papa yo yo pral kontinye fè, donk yo ap vin pi koken, yo ap vin pi mètdam toujou, frèzesè byeneme. Ann avanse gason. Mete pou nou. Twazyèm bagay. Ale. Kouman w vle menm sektè ekonomik nan. Ki nan biznis. Wi. Leta se regilatè. Ou konnen ou pran menm sektè ekonomik nan ou mete l nan konsèy. Sa vle di, menm moun k ap fè biznis yo, yo pral dirije peyi ankò. Enben, se byen kounye a. Apa w pral ansanm avè yo. Mwen m di nou se yon pòsyon majik. E pa maten m t ap di nou, silvouplè. Gade kòman nou kapab jwenn ti fèy degonfle, fèy atiyayo, kreson dan nwa, òrèg. Bagay sa yo bon pou vant fè mal, pou lestomak fè mal, lestomak chaje. Ti te fèy kachiman, ti fèy sa yo fòk nou kòmanse tcheke yo, menm si yo sèch yo kapab itil. Ti fèy zorany si, mete yo la pèp ayisyen, n ap bezwen pase. Gon bouyon k ap prepare pou nou. Gon bouyon politisyen ekspire met ansanm avèk politisyen ki preske rive nan dat dekspirasyon yo, met ansanm avèk politisyen rasi. E pa gen youn ki frèch, pa gen youn, m ap di w, pa gen youn ki frèch, tout te la. Yo k met peyi a nan sitiyasyon difisil la, e se yo menm ankò k toujou ap chèche solisyon. Jounen jodi a yo pral ban nou solisyon, pa enkyete w. S on bouyon rasi yo ap prepare pou nou. Nan bouyon sa gen krab, gen chen, gen chat, gen tout bèt nèt. Gen kochon, gen bèf, gen kabrit, gen pwason, gen bannann, gen tout sòt de viv pèp ayisyen. Gen tout ti poud nèt yo mete ladan. Son bouyon, bagay la kraze tout fon sèl. El pral desann nan gagann nou. Mwen menm map gade bouyon an, m wè l pa ka desann, men nap bwè l kanmenm. Bon e chèf nou yo k pral fè l. Kenbe kè. Mare senti nou, bouche nen nou, se konsa n pral bwè lòt semèn. Epi tou fè ti te a met la, prepare vant nou, prepare trip nou, pase bagay la pral di pou nou. Ann avanse gason, mete pou Nini. Se yo ki pral mennen peyi an. Mwen sa se yon desizyon ireflechi. Ay, ay, ay. Kounye a ireflechi, gentan reflechi wi. Ok. Nou di, nou pa dakò pou caricom kreye yon swadizan konsèy, 9 manm, e se konsèy sa a ki pral pran desten peyi an, avèk ki moun? Reprezantan Ariel, ki sot kraze yon peyi, avèk sektè ekonomik lan, ki jodi an majinalize tout moun anndan peyi an nèt. Se kounye a n ap konprann pèp ayisyen nan ki nivo Moïse Jean Charles te enplike nan gouvènman Ariel Henry. Li te nan gouvènman Ariel la. Son moun konsa li ye, li toujou batay pou tonèl pa tonbe sou li. Mò a tonbe. Tout moun vin ladan, tout chen sot kote yo soti yo vin ladan. Yo manje l, epi kounya la, kou yo rive nan stad, tout moun pral gade zo a. Yumi gentan rale kò l met sou kote pou l kòmanse di, hop, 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 chen an manje, chen an ki sa si, tandiske li te nan manje l tou. Gon pwovèb kreyòl manman m toujou ap di, se lè tonnèl kraze w ap wè valè nèg ki te anba tab mò a. Ebyen Moyiz Janchal toujou rale kò l pou tonnèl la pa tonbe sou li. Men li t anba tonnèl la. Moun ki anba tonnèl la rekonèt yo te sou tab la yo t ap jwe domino ansanm avè l. Se konsa l jere politik pa l la pèp ayisyen. Se konsa l fè biznis pa l la nan peyi Dayiti. Se konsa l jwenn lajan pou l fonksyone. Epi le peti peyi menm. Y ap plonje nan tou pi plis ann avanse gason. Epi kounye a pou n al pran yon desizyon, ò kounye a avèk caricom, e se desizyon caricom nan ki pral pase. Wè desizyon sa a, li p ap kapab antre an aplikasyon, e deja konferans la anonse lakoulè, mobilizasyon pral kòmanse nan tout kat kwen peyi a. M te vle di nou sa. Pa gen pwoblèm gason. Prezans nou te la jodi an avèk nou. Ki lè mobilizasyon an? Mwen m anvi ale, m anvi al nan mobilizasyon Moïse Jean Charles. M anvi al nan mobil, wè kounye a mwen menm m anvi al nan manifestasyon. Eeyy Senyè Jezi papa granmèt sentespri wa dè wa. Non la m anvi al nan manifestasyon Moïse Jean Charles. M anvi mobilize mwen menm. M ap tann mobilizasyon an ki lè w ap lanse l Moy. M anvi patisipe, m anvi nan tèt manifestasyon an. Pou m ap pran ti gaz mwen lit lit nan men anba men lapolis nasyonal Dayiti. La non pèp ayisyen se serye. Men mobilizasyon m ap tann nan men w. Nèg yo koken yo mètdam. O nivo lokal la, pou m te akòde nou kèlke mo an maj de konferans m sot bay la. Gen anpil bri kouri nan lari a kòm kwa Moïse Jean Charles pral enstale avèk tout ekip li pral enstale Guy Philippe nan palè nasyonal wi. Ou okouran de enfòmasyon sa yo? Ekoute, pèp ayisyen an konnen byen sa yo vle. Pèp ayisyen an konnen byen sa yo pral fè. Nou menm, n ap diskite avèk polisye yo o nivo direksyon jeneral polis lan, o nivo palè nasyonal. Men gon jou, pasyans nou ap bout. Ke yo vle, ke yo pa vle, konsèy pa nou an, li pral enstale. Ou wè bon. Ok. Lè Moïse Jean Charles t ap pale de konsèy pa l la, se de caricom li t ap pale, ok. M pa ka kwè! Ala de koze papa dans ce pays! M pa ka kwè. Lè Moïse Jean Charles t ap pale de konsèy pa l la, pasyans li gentan bout. Pasyans mwen gentan bout avè nou. Ann avanse gade. Si lapolis ap goumen avè nou, yo pa vle nou enstale konsèy pa nou an, nou pa vle fè vyolans nou menm. Men, gon kou yo pa konnen. Ou konnen ki sa l pral ye? Li te fèt deja nan peyi an. Di nou. Pyero te fè l deja. Di nou. Konstitisyon ki la a ban nou dwa. Ki sa l di? Nan atik premye an. Ou kapab deplase Palè Nasyonal a nenpòt lè, a nenpòt ki moman. Si gen kontrent. Ok. Christophe gon bagay ke l pa t fè avèk Goman. Ok. Jodi a mwen m fè l. Ok. M fè l mwen menm. Ok, di nou. Ou konnen Goman te nan Gran Sid. Christophe te nan Gran Nò. Yo pa te janm ini yo. Ebyen jodi a m ap chèche mwayen pou m ini avèk tout moun Gran Sid yo, tout moun Gran Nò yo. Ou ini gason m, ou ini, ou fini, ou ini. Ou fè sa w te gen pou fè. Woy! Mwen menm se diskou Moïse Jean Charles m ap ret tann sou teren an. Èske l ap fè silans a jamè? Ki eksplikasyon l ap vin ban nou? Se m konnen misye fò. E moun ki fò. Li pral ban nou kout. Mal taye kanmenm. Y ap vin ansanm avèk yon wisyen bò katedral kanmenm pou l pouse nou. Nèg yo koken yo mètdam. Yo gen kou anba men yo. Bonjou yo pa laverite. Konn poukisa? Paske nou pral ba yon leson. Imajine w, si n ta vle kole gran sid avèk gran nò. Ayayay. Ou wè sa k pral fèt nan peyi an? Anpil bagay ou kole, ou bay leson an. Nou pran leson an. Pèp ayisyen pran leson. Bèl leson gason m, ann avanse. Pou yo kite nou enstale konsèy nou an. Ok. Nou pran desizyon pou n fè aksyon sa a. E aksyon sa a, e pa yon aksyon jwèt non. Paske nou fè tout sa nou konnen, nou pale, nou diskite avèk moun otorite polisyè yo. Se byen. Yo pa vle tande rezon. Ok. Gon dèle pou enstalasyon sa a? M gen konferans la m sot fè la m anonse lakoulè. Mobilizasyon pral pran nan tout peyi an. E byen. E rapid, m pa konn si m ka di se va demen oubyen apre demen, men nou pa pran tan pou desizyon sa yo. Se desizyon ki deja diskite an lon e an laj. Nou gon solisyon pou ti mesye ame yo k ap mennen yon batay depi yon bon bout tan la a? O wi, wi. Solisyon ki sa l ye? W ap kòmanse trake gwo moun yo ki bay zam, ki bay minisyon yo. Trè serye. Aprè w bay yon delè, aprè w fè dezameman nan katye yo. Ok. Gon kesyon amnisti Guy Philippe ap pale, ou mache nan lojik sa a? Ou pa gen swe Moïse, reponn. Nou pa yon komisyon verite kapab toujou pale de amnisti. Men gon jan pou l fèt. Ou wè soti yon moun ki gon zam nan men l. L ap ba w rezilta, l ap ba w yon rezilta, men se yon rezilta 6 mwa 1 an. Ensekirite ap tounen pi rèd. Men si moun sa a, ou jije l, epi ou mande l, ki moun ki te ba w premye zam nan? Ki moun ki te ba w lajan? Ki moun ki te ba w minisyon? W al chèche moun sa a. Se konsa pou rezoud pwoblèm ensekirite a. Sètadi, an amon e an aval. Pa gen pwoblèm mwen. Men kounya la ou nan entèvansyon militè. Èske pwoblèm ensekirite pral rezoud an amon, an aval? Non. Non! Ase se entèvansyon militè pou fann mouda ti mesye nan katye popilè yo, gang yo anba katouch. Epi lè gran politisyen, lè zoligak kòwonpi, yo la pi rèd. Politisyen yo la pi rèd. Hehehey! Woy! Fè kè w kontan! Woy! Ayayay! M anvi al legliz nan depatman Latibonit nan lakwa periz. Legliz wi, ou pat panse. Ebyen mes chers compatriotes, kite m di w byenvini nan ensolit nou pou jounen jodi a, lè koze son bon kou. Ou konn tande yo ap di w konsa, chen priyè, gon seri de moun yo konn ap rele yo chen priyè, sa vle di yo nan anba tout tonèl, yo tout kote nèt, yo rele moun sa yo chen priyè. Ebyen pèp ayisyen m resi kwaze ansanm avèk Chen priyè, ann swiv. Foure pye nan tchaka. Mezanmi men chen priyè. Chen an gen lwa. Ayayay si mòy ka fon 180 degre sou 360 sou nou chen an gen lwa. Bat tanbou bat tanbou chen an gen lwa mezanmi. Ayayay. Alèkile mwen menm map chèche gen lwa m paka gen lwa men chen an gen lwa. Ayayay! Peyi a di, menm chen gen lwa. Bagay yo di wi. Se pa nan peyi Dayiti. Bon, si nan lòt peyi ou wè chen gen lwa, bagay la konplike pou Ayiti nèt. M resi kwaze ansanm avèk sa ki rele chen priyè. Men chen priyè, tande, sa vle di chen an gen lwa. Genyen Rosemond Jean ki soti nan silans li, mes chers compatriotes. Ou kwè se koze nan la repiblik. Rosemond Jean ki voye mesaj bay gang yo, k ap touye, k ap boule kay malere ak malerèz. Pandan tan sa, fòk mwen di ou, ebyen, pèp ayisyen, les oligarques corrompus, les milat, moun ki jere dosye ekonomi nan peyi Dayiti, yo ap pran elikoptè, yo ap vole, moun ki kontwole leta. Ayayay, ann tande Rosemond Jean, mes chers compatriotes. Nou konprann sa sa vle di. Yon nèg ki pran yon moun, ki sakrifye moun, ki kidnape moun, k ap vide gonm balèn. Nou rive nan yon moman, nou di oke fòk nou rekonsilye nou menm menm. Fò nou chèche. Sepandan, jodi a mesye, mesye dam viv ansanm yo, m pa konn si gen fanm. Si nou di n ap vire zam nan sou oligat kowonpi yo, men oligat yo ap pran avyon y ap vole, lougawou. Yo gon kote y al desann. Fò sèvis anketè nou gentan di nou, enben gen tèl elikoptè ki gen pou desann tèl kote demen maten. Pou nou gentan la nou menm, pou nou mande elikoptè sa yo kote l soti. Paske nou pa ka kite tout oligat yo ap sove, epi chak maten, oubyen chak jou, nou gade nou wè de malere, de malerèz, k ap tonbe, ki lèd menm jan avèk nou, yo gen gwo zòtèy menm jan avèk nou, menm gwosè dyòl menm jan avèk nou, epi se sou yo n ap vide bal. Mezanmi. M pa kab fè ti machann kouri, ti machann anba lavil kouri. M pa kab fè ti machann Petyonvil, malere ak malerèz ki nan chanm ka ap vole. Alòske, oligat kowonpi yo menm, y ap pran avyon, y ap pran elikoptè, san enkyetid, y ap kite peyi a, epi y ap tann lè peyi a bon pou yo tounen. Non! Mezanmi. Sa vle di, dezyèm bagay m bezwen atire atansyon nou, mesye dam viv ansanm yo. Si w bezwen, efektivman, Lapè pèp ayisyen, se pèp la ki ka ba ou. Pèsòn moun pa ka ba ou, se pèp la. Men, omwen, fè yon jès sinifikatif. Mennen ankèt sou tout nèg ki te gen zam anndan SDP yo. Ki jodi a, kou Viv Ansanm ap, yo menm yo, y ap touye moun, lage sou do ou kòm Viv Ansanm. Ok, m konprann. E se bon enfòmasyon m ba nou la a. Nèg yo di y ap touye moun paske Viv Ansanm reklame lapè revolisyon y ap, ebyen kounye a y ap ogmante yon fason pou yo fè pèp la kont nou. Ah bon? E deja n te deja gen pwoblèm ak pèp la. E lè se ou moute mache kokoye, ou moute Petyonvil, ou kraze, ou brize, malerèz parèy ou ap mouri, ebyen y ap tout chay sa yo ap tonbe sou do nou. Se pa sa m di, se pa sa m swete, se pa sa m ta renmen. Men, mesye dam, m gade 40 kadav atè. Tout se ti malere malerèz. M pa yon milat, m pa yon nèg po wouj, m pa yon gwo nèg ladann. Sa vle di, bat. Kòmsi se moun sa yo li wè yo k mete peyi a la. Se pa sa m di non. Sa vle di se pa sa m ta renmen wè. M ta renmen wè aske Jean Bertrand Aristide te gen yon bagay li te di, l ap fè wòch nan dlo. L ap fè wòch nan dlo konn mizè wòch nan solèy. Mwen menm mwen di non. Se wòch nan solèy pou n fè konn dousè wòch nan dlo. Egzakteman gason m. M dakò sa w di a. Wa ka nan dlo a pou kont ou epi gen lòt k ap soufri. Monchè, i fè wòch nan dlo. Konn doulè wòch nan solèy vre wi. Li fè yo konnen. Ayi baby nan dlo aktyèlman la. Ap byen pase. E pou ap gade lè lavalas mezanmi. Pou prezidan nou miltimiliyonè mezanmi wap gade. M pa vle pale bagay la mezanmi men lè wap swiv yon seri de moun ki nan katye popilè yo lavalas kri. O mwen prezidan nan sal vòlè al ta voye je gade yo. Ann kite sa la pou l pa fè zen papa. Se pa moun ki deja ap viv pou n met nan mizè pou yo vin konn mizè. Men se moun ki nan mizè yo pou n retire nan mizè, pou n retire nan povrete, pou n mete yo nan dlo, pou yo konn dousè wòch nan dlo, pou yo konn dousè byennèt, pou yo konn dousè lapè, pou yo konn dousè. Si nou di peyi a pa gen dlo, si peyi a pa bon, li pap bon ni pou yo, men jodi a peyi a bon pou nèg yo, paske yo menm biznis yo ap fonksyone san pwoblèm, makèt yo ouvri, bank yo ouvri, yo ap fonksyone. Alòske ti malere ak malerèz yo, y ap pran bal, y ap mouri, y ap boule kay, y ap boule afè yo. Mesye SDP, mesye Viv Ansanm yo, tanpri, verifye sa pou nou. Paske gen nèg SDP, nèg André Michel ki enfiltre Viv Ansanm, paske depi kout bal nan lari, ou pa konn kiyès k ap tire yo. Men tout chay sa yo ap tonbe sou do nou. Se sa k fè m mande nou maten an, m vin lanse apèl sa. 1, Gen de ak siyifikatif mesye Viv Ansanm yo dwe pran, dwe fè. E mwen mande nou sa ankò. Tankou jan m wè Ezekyèl fè Kafou Fèy, m wè moun yo ap netwaye pou yo retounen lakay yo. Si nou vle efektivman peyi a kòmanse konprann ke se oligat yo ki te met zam nan men nou, e nou vire zam nan sou oligat yo tout bon vre, se pou nou kreye kondisyon pou tout moun, 200 a 300 mil moun k ap viv nan lekòl, k ap viv nan salte, nan sitiyasyon inimèn yo, yo kapab tounen lakay yo. E si gen de kay tou nou ka repare nan kay nou te boule yo, pèmèt reparasyon, pèmèt moun sa yo tounen. Dezyèm bagay m ap tann nan men nou, pèmèt ke Matisan, Maryani, Boutba, rale, mete kòd nan tèt Boutba, rale l pou pèmèt Maryani kapab fonksyone, pou machin k ap sot nan sid kapab rantre nan Pòtoprens avèk ti grenn bannann, ti grenn patat, paske Grangòv tiye yon pakèt moun ki t ap viv de moun sa yo. Ouvri wout sa a pou moun sa yo. Kanaran, Jeff, Papa gwo lwa, m konnen se gwo lwa w ye, lè lwa a moute nan tèt ou. Tanpri papa gwo lwa, mande moun Kanaran, pèmèt moun Akayè, Kabarè, Monwi, Senmak, Gonayiv kapab rantre nan Pòtoprens, y ap pote ti grenn diri, y ap pote ti patat. Paske moun dyaspora ki te konn ap voye, yo pa ka voye kòb ankò, paske tout bank gen pwoblèm, Western Union, tout bagay sa yo gen pwoblèm. Sa vle di yo nan sitiyasyon ekstrèmeman grav. Moun Kwadèboukè, lanmò 100 jou, m te wè w toutouni, ou te di se ou komisè toutouni an. Tanpri, pèmèt moun Kwadèboukè, Gantye, Kwadèboukè yo kapab rale yon souf pou aktivite. Paske batay la pral trè long. Batay la pral long anpil. E pa bay André Michel la non. Wout caricom pran la, yo trennen nou nan yon kriz ki pral odela de 2 zan a 3 zan. Paske nou pap fè bak devan caricom. Nou pap kouri pou yo, nou pap abandone pou yo. Nou chwazi yon konsèy, nou siyen yon akò, kote an Ayiti kou aletranje, yo di yo vle Guy Philippe. Yo mande Guy Philippe. Ou di w ap defann demokrasi. Alòske la demokrasi vle di le pluralisme, l'alternance. Gen 5 moun, gen 10 moun k ap vote, moun ki gen 6 vwa se li k pase. Menm lè se pa eleksyon k fèt, men peyi a bay opinyon l. Efektivman. Caricom, Lafrans, Lèzetazini, le Kanada, pa gen dwa inyore desizyon pèp ayisyen pran. Li di men moun m ta renmen, e tire m nan sa m ye a. Ebyen, jodi a m vin lanse apèl sa ba nou mesye dam Viv Ansanm yo. 1, pou nou korije sa k dwe korije. 2, pèmèt aktivite sikilasyon repran. 3, nou te di pap gen kidnaping ankò. Nou kidnape Lucien Jura, nou kidnape lòt moun. Nou mande tanpri, libere moun nou kidnape yo. Fè prèv la. Epi lè n ap libere yo, filme pou tout moun wè ke n pa pran ranson. Paske se sa jès senbolik, jès signifikatif la. Se sa nou di bon, jodi a nou pap goumen ak moun ki sanble nou, n ap vire zam nan sou oligat yo. Pa gen pwoblèm se minis nan men w, pa gen pwoblèm direktè jeneral nan men w, se yo ki te konnen poukisa yo te kite w la. Men, malere ak malerèz sa yo, moun Kafoufèy, moun Petyonvil, moun Divivye, moun Wout Frè, moun sa, moun Tòsèl, pèmèt yo ka dòmi. Tanpri. Vitelòm, lòm 100 jou, ou menm, tanpri, pèmèt nou resantre, nou rekadre batay nou an, pou nou vize veritab enmi k mennen nou la. Paske se sa k ka fè fòs nou, e se sa k ka fè nou atenn objektif nou. Se lòske nou di n ap pwoteje popilasyon sivil la, n ap pwoteje ti, lè w pran de polisye, polisye pa ka nan fin, pa ka oligat kowonpi, nou pa nan touye polis. Non. Nou gon jan pou nou goumen, se vre. Li klè pou nou, lapolis kont nou, lapolis kont sosyete a, men kite peyi a, kite peyi a rekadre polis la. Paske jodi a, si ou wè nan tout sa nou ye la, lapolis pou bokou ladan l. Se lapolis wi ki fè poko gen prezidan poko ka enstale la. Se pa rezon, se pa rezon, Frantz Elbé, ki met ansanm avèk Bravè, ki Lesage, ki di yo touye, yo pito touye tout moun pase pou yo kite gon gouvènman etabli la. Paske se pou blan y ap travay, se ajan doub, se restavèk yo ye, m vle nou konnen. Se ekip parezon an, yo tout ki met ansanm, yo pa vle lapè ak stabilite tounen nan peyi a. Men nou menm k ap goumen, nou di batay la ap kontinye, se rezistans jiskaske nou abouti a mete nan tèt nan palè nasyonal yon gouvènman pou fè pou fè referandòm, retabli lòd, sekirite nan peyi a, fè referandòm, dote peyi a de yon de yon prezidan eli demokratikman pou stabilite, pou lapè tounen nan peyi a. Lide pou fikse pozisyon nou sou sitiyasyon difisil politik ke peyi a ap sibi la, kote nou konnen nou gen konpatriyòt nou yo ki aletranje, malgre k pa an Ayiti men k ap soufri de sitiyasyon peyi a konnen la. Nou vini maten an pou nou kapab lanse yon vibran apèl. Bay tout sitwayen. Bay laprès pale, près ekri, près televize, medya an liy yo. Pou nou di moman an li mande entèvansyon tout kouch anndan lavi nasyonal la, don lèzasosyasyon medya, medya an liy, jounalis, se vre n ap kouvri konferans, men se pa sèlman kouvri konferans lan, paske nou fè pati sosyete a, nou tout gon bagay pou nou di. Efektivman. Wout kominote entènasyonal la swadizan franchi avèk nou la a, Se yon wout kote yo vle fè l san nou. E nou di, tout desizyon k ap pran, si w konsène pa desizyon an, epi yo pran l nan plas ou, yo pran l san ou, yo pa mete w okouran, yo pa pèmèt ou patisipe nan desizyon an, desizyon w pran an se yon desizyon k ap tounen kont ou to ou ta. Pou gen koperasyon, nou dakò pou gen solidarite entènasyonal, nou dakò pou gen patenarya entènasyonal, paske jodi a nou pa ka viv an vaz klo, men nou pa dakò pou nou rete yon maten epi Lèzetazini debake 3000 militè li vin enstale konsèy krèy. N ap kite sa pase? Se pou ameriken konprann ke Ayiti son peyi souveren e tout desizyon y ap pran avèk nou yo, yo la kòm bon vwazen, y ap pran avèk.